M pral fè n tande yon ti kal nan entèvansyon misye. Sa yo. Kote ti Pòtoprens. Mesye, mesye, nèg dcpj yo, nèg BI yo, fon bay, fon bay, fon bay Okap on ti chans, mesye. Nou wè sa k pase yè a la? Sa k pase yè a la? Si nou kite, m remet pye m atè ankò. M remete pye m atè ankò, mesye. Bagay la pa bon pou nou. Tout nèg dcpj, nèg BI, nèg udmo sa yo, fon poze. Ban m idantifye nou vwa k ap pale a, e ti Pòtoprens. Ti Pòtoprens. Ti Pòtoprens k ap pale a. Yè m wè nèg BI ap fè rara, nèg dcpj. Bon, nèg dcpj, bon, Mitenli w ap ouvè kò w nan bakòp dcpj. W ap ouvè kò w lè w pou kò w ap fèmen kò w. Mitenli, nan ride a lè w ay mande, lè w ay mande avan yè a, bay. Se sou machin vit, vit tente wi m te ye. Sou yon zo reken, sou yon zo reken gri m te ye wi. Si w wè, si w wè m pa t vle fè tèt ou, si w wè m pa t vle fè tèt ou, sa a bòs m te ye a wi. Ou tande koze? Wi, di mèsi bòs la. E mesye semèn nan, semèn nan la depi nou pa bay pèp la fè sa pou yo fè a, tout kote ap fè dechoukay, Gonayiv, Pòtoprens, Pòdepè ap fè dechoukay, depi Okap pa ka gen dechoukay, mwen m ap moutre nou, mwen ti Pòtoprens, Kadèsòn n ap met pye nou atè. Tande? Depi nou kite m mete se mwen k met pye m atè mesye bagay la ap di pou nou. L ap di e l ap redi ankò. Ou tande koze? Mesye m di nou bay, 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 bay sa pèp la vle fè a on ti chans. Yè, yè pandan n ay ouvè yon bank kareman mwen n ap lage ti bal, fè makak, sesi sela, bagay. An men jodi a men n ap nan lari a tout ankò non. Men n ap nan lari a. Ou meten li m konnen se flatè ou pi cho nan bakòp dcpj a. Ou m ap pran w. Ou konnen, ou konnen depi m di m ap pran w, m ap pran w. Meten li poze. Poze, poze meten li. A yon polisye misye ap pale konsa wi. Rete. Poze. Mesye m lage odyo sa. M lage odyo sa bakòp dcpj BI. Nèg sa yo fon poze pou mwen silvouplè. Kite pèp la fè sa y vle. Nou menm, nou menm nou gen gwo bwa k ap enfliyanse nou pou afè yo pa kraze, men nou menm, nou menm lè nou rive sou, lè nou rive, lè nou rive, lè nou rive nan jou sa yo k ap vin la mwen m ap gade si nou ka sipòte soukous sa. M ap met pye m atè a tout sa nou konnen k genyen. Bon nou konnen nou pa ka afwonte. E ti Pòtoprens wi, nou pa ka afwonte. Miten li avè w m ap pale menm wi. Ou konnen ou se advèsè fawouch an m ye. Ou lè m pran w, lè m pran w sa yo rele tèt pye a m p ap kite. Menm pye pou w mache m p ap kite. W ap fin mouri m ap pran 2 pye w. Rete. Èske w èske w tande yon nèg? Misye t sou ekran la a wi. Ensenè. Misye wi t sou ekran la a, ti Pòtoprens. Misye k ap pale la a wi. Gon lòt kote misye pale pi frajil Nou nèg peyi kote m wè nou sanwont mesye nou sonje m al dechouke tè mache dechouke tè ban nou aprè nou chwazi se mwen pou nou trayi nèg dcpj a nèg peyi mesye sa nou fè yè a sa nou fè yè a bon nou gen tout tan sa nou gen tout tan sa nap travay nou gen tout tan sa pou m off Kounye a pou nap vin frape grenn kaka nou yo sou mwen. Mesye nou frekan anpil wi mesye. Nou frekan anpil nèg nèg BI, nèg dcpj, nèg udmo. M twouve nou frekan anpil. Men senpman m konnen mwen menm Okap nou gen pou nou mete Okap jan nou vle l la. Jan nou vle l la bagay nou konnen nou konnen mwen m pat janm pale nan bagay Okap. Mwen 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 m ap met pye m atè. Depi yè depi yè daprè sa ki fèt la m ap met pye m atè. Bagay m tande nou di, sesi sela, se Pòtoprens non zoreken. Wi m non zoreken. Lè nou wè zoreken an kanpe l. Lè nou wè zoreken an kanpe l. Bat, bat lè n ap kanpe l la pou n kanpe an chè e an nòs. Bon yon pakèt lach nou ye. Bon avè yo ban nou antèn mwen tèl kote, tèl kote. Nou, ou menm miten rele m nan telefòn, ou di nèg yo ap vin tcheke m. Ou deja konnen si w vini li p ap bon pou ou. Miten li, m ap pran w Madeline tande. M ap ba w yon pwogram yon ti fanm m ap pran w Madeline. Bon m konnen w renmen ti bouzen. M ap pran w Madeline. Pase mesye nou flatè nou ti sousou. Nou pa ka wè pèp la nan sitirasyon sa. Ki bagay? Tout kote ap fè dechoukay, pèp la ap soufri, Okap son pla men ye, pèp la pa ka jwenn manje wi manje nou nou kanpe, n ap evade yo a bal. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Se pou m te di n ke ti towo n ap gade sou ekran an, pran l, pran l fè capture d'écran an, Paske m di n misye chanje koulè, ou wè la a misye t on jan, kounye a w wè misye men jan l ye kounye a. Fi, se tatou t nan vizaj li la konsa wi.